Mesye, basta, basta mesye, vag sa mesye, vag sa. Menm si Guy Philippe te pale a Barbecue, depi se pa voye voye tiye moun mesye. Se yon peyi nou bezwen delivre, se yon peyi nou bezwen tire anba grif sistèm lan mesye. Menm si li te pale avè Barbecue. Kounye a w ap koute Ralph, w ap koute ti banben sa ki chita nan peyi etranje, ki te gen pwoblèm pèsonèl avèk Guy Philippe. Kounye a ou kite l ap mete w devan, l ap fè w voye voice. Ou te pale avèk Guy Philippe bay. Ban m di w, baz nan pozisyon w ye a, misye pa nan pozisyon sa non, Barbecue. Misye pa nan pozisyon sa, misye chita nan peyi etranje, misye nan trankilite l. Se ou menm ki nan pwoblèm, se ou menm sistèm lan mete kote w ye a. Se kanpe goumen avèk sistèm lan pou nou delivre sistèm lan. Ebyen si prezidan Guy Philippe pale ansanm avè w, ebyen pa koute ti banben sa k ap mete w devan pou w vin kanpe anfas Guy Philippe pou li. Paske li se pwoblèm pèsonèl, m tande kote misye pale. Se pwoblèm pèsonèl, se rankin. Se pwoblèm sa Ayisyen gen wi. Se rankin misye genyen pou Guy Philippe paske Guy Philippe pa si pa pale ansanm avè l. Guy Philippe pale nan emisyon l. Yo te konn se pwoblèm pèsonèl. Kounye a l vin, li menm li santi li p ap sifi pou kont li. Li manke konpetans pou kont li, ebyen li vin chèche w. Ou menm pou al kanpe devan pou li, paske l konnen ou menm, tout nèg Ayiti se ou ki ka kanpe anfas yo. Ebyen li vini, jiskatan pou li devye batay la, li vin mete w anfas. Monchè, pran mo tande Barbecue. Si w kite chans sa pèdi, ou p ap janm jwenn li ankò baz. E sèl Guy Philippe ki ka mete w deyò nan sa w ye a. Viv ansanm, e sèl Guy Philippe ki ka mete nou deyò nan sa nou ye a. E mesye, to ou ta, mesye, Guy Philippe ap pran pouvwa. E si nou kite pran Guy Philippe pran pouvwa, nou deyò pouvwa a, mesye, n ap regrèt vi nou yon jou. E m di nou sa, n ap regrèt chans ke nou t ap jwenn nan men pèp la. Si nou kite Guy Philippe pran pouvwa, nou deyò pouvwa a, n ap regrèt chans nou t ap jwenn nan men pèp la. Epi lè sa n a wè, èske ti banben sa l ap ka mete nou deyò? Fò nou aprann konnen lè pèp la vle ban nou chans. Nou deja fè pèp la yon bann mal. Monchè m nève wi men, nou deja fè pèp la yon bann mal, pèp la vle ban nou yon ti kras chans. Malgre sa nou pa vle pran l. Nou kite lòt ti banben k ap itilize nou pou pwoblèm pèsonèl yo, yo gen avèk yon moun. Mesye, kèlkeswa Guy Philippe te pale avè nou mesye. Se zam li bezwen mesye nou ka bal zam, bal zam mesye. Paske nou menm tou nou pa alèz nou vle soti nan sa nou ye a. Pa koute moun k ap mete nou devan mesye. Pa koute moun k ap mete nou devan pou pwoblèm pèsonèl yo mesye. Rejwenn Guy Philippe. Nou wè pèp la renmen l. Pa gen moun ki ka fè pèp la pa renmen Guy Philippe ankò mesye. Pa gen moun ki ka fè pèp la kite Guy Philippe menm mesye. Paske Guy Philippe mesye, ideyoloji li yo bon pou pèp la mesye. Direksyon l ap pran an bon pou pèp la mesye. Pa gen ankò mesye. Kale je nou mesye. Lè a rive. Lè a rive mesye. Lè a rive. Pa kite moun itilize nou ankò mesye.